Pa kraze, lè nou fache, pa kraze bagay andedan kay la, ok? Lè nou kraze bagay andedan kay la, nou menm ankò ki pral achte l, ok? I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. Jodi a guys, mwen vini back avèk yon nouvo videyo, and videyo sa, mwen pral di nou bagay pou nou evite lè nou fèk marye, ok? And anvan mwen kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou abòne a chanèl la, and pa bliye pou peze ti klòch la, bing, so kenenpòt fwa mwen fè yon videyo, pou videyo a vin nan telefòn ou pou di w ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade, ok? Videyo sa mwen pral di nou bagay pou nou evite lè nou fèk antre nan relasyon, nan maryaj, bagay pou nou evite, paske gen de bagay ki te pase, mwen pa vle pou li pase nou, so mwen la pou m ba nou bon ti konsèy pou m fè nou epi evite enpe dezagreman. Pral di nou sa pou nou evite. Premye bagay pou nou evite lè nou fèk antre nan yon maryaj, nan yon relasyon, premye bagay pou nou evite, pou nou evite al kouri devan, al kouri bay zanmi nou tout ti pwoblèm nou gen avèk mari nou, ok? M pa kache di nou sa guys, pa fè bagay sa ditou, paske pito w al priye Bondye pou al tan pou al pale moun, paske Bondye p ap mete biznis ou nan lari, ok? Bagay sa, m pa kache di w, like, lè m te fèk marye a mari m, m te konn fè sa. Lè mari m nan fè m on ti fache, m gentan al di zanmi m, m gentan al esplike zanmi m. And then lè mwen menm afè mari m nan bon ankò, zanmi m nan se anba anba li konn ap gade m. M pa kache di nou, ok? And li gen rezon pou gade m anba anba, paske se mwen ki ta pral ouvè bouch mwen, ok? Gwo bouch mwen pou m te gentan al di moun li ti bagay ki te pase a mari mwen, so please, evite sa, pa fè sa ditou, ok? Lè w nan relasyon, pito ou pale avèk mari w, ou figure it out anvan w al pale zanmi w, ok? And si w gen yon bon zanmi tou ki marye, li ka konprann ou, but yon zanmi ki pa marye, ki konsèy moun sa pral ba ou, ok? Li pa marye, li pa marye, li poko marye, li pa konnen ki konsèy pou ba ou, and pa kache di w 90 out of 100, l ap ba ou move konsèy, ok? So, evite sa ditou, pa fè sa ditou. Lè w gen yon ti pwoblèm ak mari w, pito nou regle sa ansanm, nou priye ansanm, al pale Bondye, ok? Al eksplike Bondye, paske se li menm sèlman ki ka fikse l, ok? Lè w al pale lòt moun nan, lòt moun nan pa ka fikse l. M pa kache di w sa ditou. Lontan, lè m te fèk renmen avè mari m, lè nou te fèk marye, depi nou gen yon ti pwoblèm al eksplike zanmi m. Kounye a, lè nou gen yon ti pwoblèm, m pito al pale avè li, m tann lè l pa fache, nou chita nou pale. Oh, mwen priye de sa, like, mwen se yon moun, mwen gen imilite nan mwen. M pa wont pou m al pale yon moun lè m fè moun yon bagay ki moun mal, ok? And m pa wont lè pou m al pale yon moun, si m wè moun nan twò move sou mwen, li wè l pa ka desann li, mwen ka desann mwen, so mwen pa wont pou m al pale avèk yon moun. So, evite sa, pa fè sa ditou, ok? And dezyèm bagay pou evite, pa fè jouman pou lajan, ok? M pa kache di w nan maryaj, nan maryaj, ok? Yo fè yon survey de sa. Premye bagay ki fè maryaj pa dire se pale anpil pou lajan, ok? Lajan fè yon pakèt maryaj pa dire, ok? Pa al fè pale anpil pou lajan ditou, ok? M pa kache di nou tout mistake sa mwen te fè li, ok? Paske ou konnen nou te fèk marye, nou te fèk mete tout bagay nou ansanm. Mwen menm, m te renmen, m se yon moun, m te renmen gaspiye lajan, and mari m nan pa t yon moun ki renmen gaspiye lajan. So, nou te konn fè ti pale anpil de sa, ok? So, pa al fè pale anpil pou lajan. Lajan se lajan li ye, menm nan Bib la li di konsa, money is the root of all evil, ok? Money se yon bagay ki, ki m ta di bagay sa? Yon bagay ki sal, pa bagay ki sal non, yon bagay ki ka fè moun fè kenenpòt bagay, ok? Ki ka pran tèt ou, yon ti moman poutèt lajan, w ap pa renmen mari w ankò, yon pakèt bagay. So yeah, evite sa guys, evite sa, ok? Evite l. Yon lòt bagay pou evite, lè w fèk marye tout bagay sa yo, lè w fache avèk mari w, pa al dòmi, pa al dòmi move, ok? Pa al dòmi move. Lè w al dòmi move a pitit, lè w al dòmi move, mari w pran yon bò, ou pran yon bò, se lè sa Satan ap vin nan mitan nou, ok? Se lè sa Satan ap atake maryaj nou, ok? So, pa fè sa ditou, ok? M pa kache di w, like, mwen menm avè mari m, like, lontan, lè nou te fèk renmen, lè nou fache, nou konn fè yon semèn nou pa pale. Lè nou te fèk marye, like, premye en nan maryaj nou. Nou te konn fè yon semèn anndan kay la nou pa pale, ok? Kounye a nou p ap fè yon jou nou pa pale, ok? Paske lè nou gade nou wè lavi a twò short, ok? And then lè nou pran plis tan pou nou pa pale, bagay la vin pi mal. M di a, evite sa si w kapab, ok? Lè sa Satan ap antre nan mitan nou, l ap fè gen plis batay nan nou, so pa fè sa ditou, ok? And on lòt bagay, mwen ka di lè w fèk marye pou w evite, like, lè w fache a mari w, tout ti bagay nèt w al mete nan rezo sosyo. Pa fè sa. M pa kache di w, pa fè sa. Tout bagay sa m ap di w la, se bagay mwen te konn fè, ok? Paske m te yon moun ki very petty, ok? M te very petty. I'm still petty, but just not as petty. Like, evite tout bagay sa yo nèt, ok? Lè w gon ti fache a mari w, ou gentan al mete ti status nan rezo sosyo, like, menm si w pa mete non ni, oh, m chagren, lavi m baba, da, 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 tout moun se gade y ap gade, pitit. M pa kache di w, tout moun nèt se gade y ap gade. Kounye a menm, m pa fè bagay sa ditou. Ou pa te ka peye m pou m fè l. M pa gen mari m sou Snapchat, m genyen ni sou Instagram. Lòt jou la m fèk genyen ni sou Instagram. M te bloke li nan tout bagay sa yo nèt, ok? M te bloke li nan tout bagay sa, m te bloke li nan Facebook. So lòt jou la, m mete li nan Facebook, paske konnen, nou prèske gen, m ka prèske gen yon 4 mwa depi li nan Facebook mwen, tout bagay sa, li nan Instagram mwen. Mwen still pa genyen li nan Snapchat, ok? M still pa genyen li nan Snapchat. Poukisa m pa genyen li nan Snapchat? M konfye mari m a tout kè m, ok? M konfye mari m avèk tout kè m. But gen de ti bagay, like, mari m, li vrèman jalou. And m pa kache di w mwen jalou tou, ok? M pa jalou tankou jalou moun fou. Pou mwen, mari m nan pi jalou pase m. Paske bagay l ap fache, bagay sa yo, pou mwen yo pa anyen. But, m pa genyen ni nan pyès rezo sosyo. Poukisa m pa genyen nan pyès rezo sosyo? Paske, gen de lè li fache pou yon ti bagay tou zwizwi. Ok? On moun ka, on ti bagay nan status mwen li gentan fache. Or, mwen menm tou m ka wè on moun ekri ti bagay nan status li mwen fache. Paske lontan m pa kache di w gen medam yo konnen mari y ap kite ti emoji kè a ba mari m tout bagay sa yo. Sa konn fè m fache. Ok? Like, pa kite anyen pou mari m, ok? And mari m nan gen de lè, like, li se yon moun ki vrèman quiet, li p ap di anyen. So, I was like, you know what? Like, I don't wanna have you, ok? M pa bezwen gen w nan rezo sosyo, but mwen gen tout password li, like, m gen fingerprint mwen nan telefòn mari m nan, so m ka al nan telefòn li kenenpòt tan mwen vle, mwen konfye mari m nan, ok? And, on lòt bagay mwen vle di, jan m di mwen konfye mari m nan, on lòt bagay pou pa fè, lè w nan on relasyon ou lè w fèk marye, on bagay pou pa fè, pa kwè moun anvan ou kwè mari w, ok? Ban m di w poukisa. Paske gen moun ki ka vin di w kenenpòt bagay pou yo fè ou menm avè mari w kite. Like, se selon mari ou genyen an, paske mwen menm, jan m di nou an, moun pa ka di m anyen de mari m, paske m konnen mari mwen tèt anba, ok? M konnen mari m tèt anba. M konnen tout bagay de mari m. So moun pa ka di m anyen de mari m. M konnen bagay mari m te ka fè, bagay li pa ka fè. So moun pa ka vin di m anyen de mari m. So pa kouri kwè tout bagay moun di w ke mari w, al mande mari w kont, tout bagay sa yo nèt. M pa kache di w, like, lontan, gen de lè zanmi m yo te toujou ap vin ban m tripotay. Oh, lontan, like, lè mari m nan pa t avè m, mari m nan se yon ti player l te ye, bla bla bla, this and that, da da da. Like, bagay sa yo, I don't care. Paske depi l pa t avè m, ok? Depi l pa t avè m, like, yo toujou ap ban m pakèt bagay, e m konnen mari m nan, mari m nan pa yon moun ki konsa. So, m pa kouri ap kwè moun konsa, tout ti bagay yo di m de mari m, m kouri kwè yo konsa. So, pa fè sa, ok? Kwè mari w anvan ou kwè lòt moun, ok? Ok, si li ba w rezon pou pa kwè li, ok, ok? And si w konnen w pa ka konfye nan li, then poukisa w t al marye l, ok? Poukisa? Poukisa? Ok? Yeah, and then, on lòt bagay pou pa fè tou, lè ou fèk marye, mwen swete, like, lè w ap soti, fòk ou ta di mari w ki kote ou prale, ou pa ka just leve konsa pran pakèt ou pati, paske ou marye, ou pa yon sèl moun nan ankò, ou retounen de moun, ok? Fòk gen respè pou mari w, fòk toujou di mari w ki kote ou prale, ok? Like, gen de lè mari m nan konn di m kote li prale, mwen bliye, and stuff like that, but fòk ou di moun nan ki kote ou prale, fòk ou gen respè pou moun nan, ok? And on lòt bagay pou pa fè, fòk ou toujou mete mari w anvan. M pa kache di w, like, tout bagay m ap di nou an, guys, nou konnen m pa jis ouvè bouch mwen, m pale anpil, m pale bagay m pa konnen, men Bib la li di konsa fò mete mari w anvan, ok? Fò mete mari w, madanm ou anvan. Fò mete mari w anvan, ok? Ok? Selon de kalite mari w genyen an, ok? But yeah, but Bib la di konsa fò mete mari w anvan. Tankou mwen menm, Mwen mete mari m anvan, paske se sa Bondye di, se sa Bondye di pou m fè, se sa mwen fè, ok? Mwen mete mari m anvan. Fòk ou mete mari w anvan, fòk pa mete lòt moun anvan mari w, ok? Se mari w vrèman enpòtan. Like, jan bagay la li di konsa, a man who find a wife finds a good thing. Se menm bagay la li ye pou fanm tou, ok? Lè w jwenn yon mari, sa se yon gwo bagay, paske yo di w pou yon sèl gason, gason te ka menm gen sèt fanm. Tandiske gen plen fanm nan mond sa, ok? So, lè w jwenn yon moun ki renmen w, ki vle avè w pou tèt ou sèlman, sa se yon gwo bagay, ok? Fòk ou kwè mari w. Ki lòt bagay m ta di ankò pou pa fè? Yeah. Yon lòt bagay pou pa fè tou lè w fèk marye, lè ou fache a mari w, pa al dòmi nan lòt chanm, ok? Se di nou like, m pa ka, lè mwen te fèk marye a mari m, premye 1 an maryaj nou an, nou te gen pakèt ti pwoblèm, paske ou konnen nou fèk marye, like ou fèk marye yon moun, ou pa t janm rete a moun nan, kounye w rete a moun nan, se lè sa w ap konnen sa w pou renmen, sa w pa renmen. Nou te konn fè ti pale pou kenenpòt bagay. And gen de lè depi m fache avè li, m di l konsa al dòmi nan lòt chanm nan. Al dòmi sou couch la, al dòmi nan lòt chanm nan. Like, m pa kache di w, lè li fè sa, lè l al dòmi sou lòt chanm nan, m pa ka dòmi nan nwit. Like, lè m ap dòmi, m ap fè yon pakèt move rèv. M santi Satan k ap antre nan mitan nou, ok? So, pa fè sa ditou. Plis ke w ap fè l al dòmi deyò, plis ke w ap fè l al dòmi deyò, apre w ap vin ka dòmi san li. Kounye a, m pa kache di w guys, mwen pa ka dòmi san mari m ditou. Si mari m pa la, m p ap dòmi. Toutan mari m pa vini anndan kay la, mwen p ap dòmi, ok? Paske mwen vin gon bagay avè li, nou gon koneksyon, nou pa ka dòmi san lòt, ok? Menm lè m ap dòmi avè mari m, like, mari m sere m. Lè m di w li sere m, I'm like, babe, like, m pa pral pyès kote, like, li sere m lè l ap dòmi. Depi l ap dòmi, fò l pase tout kò li, tout pye li sou mwen. So, nou vin gon koneksyon, menm dòmi, nou pa ka dòmi san lòt, ok? Pa fè sa. Lè w fache a mari w, ou move, ou pa vle fache a mari w. Lè w fache a mari w, ou fache a madanm ou, w ap di konsa pou l al dòmi nan lòt chanm, pou l al dòmi nan lòt sa, pou l al dòmi nan salon an. Pa fè bagay sa ditou, ok? Mari w se mari w. Ban m di nou yon lòt bagay, ou pa dwe al di mari w pou l al dòmi nan lòt chanm, ok? Paske li di w konsa, lè w marye, si pou al fè yon bagay, fòk ou pale a mari w, fòk ou pale a madanm ou, fò nou toulede, fò nou toulede agree. M pa konnen, fò nou toulede gen tèt ansanm, fè menm desizyon. Tankou, si w ta di mari w la, kò m fè m mal, baby, m pral kouche sou couch la, fò mari w la dakò. Si l pa dakò, ou pa ka just al kouche sou couch la, paske nou pa yon sèl ankò, nou pa de ankò, nou retounen youn. So, pa fè sa ditou. Lè w fache a mari w, al di l konsa pou l al dòmi sou couch, pou pa dòmi sou kabann nan. Like, dyab ap antre nan mitan nou, ok? Plis ke ou fè sa, plis ke w ap wè moun nan pa anyen pou ou, ok? W ap vin ka dòmi san li. Tout ti bagay w ap mete l deyò, w ap di konsa pou l al, tout ti bagay w ap mete l deyò, w ap di konsa pou l al dòmi sou couch, pou l al dòmi sou bagay, ok? Pito ou pale avè li, ou pito priye Bondye, ok? Tankou mwen menm, like, m se yon moun, jan m di nou an, m gen imilite nan mwen. M pa pè pou m desann tèt mwen, ok? Paske mwen pa anyen, paske gen moun yo panse yo wo, yo pa ka desann tèt yo ba moun. M pa pè pou m desann tèt mwen. Tankou si m gen yon pwoblèm avèk yon moun, m wè moun nan twò move, li pa vle pale avè m, m ka al pale avè li. Like, si moun sa se yon moun m kwè m ka al pale avè l, paske gen moun, lè yo move sou mwen pitit, ou mèt tchwe tèt ou, m pa pral di w anyen. M pa pral di w anyen, ok? But gen moun tou, like, jan moun nan ye, m ka pale avè moun nan, ok? So, yeah, pa mete w twò wo, ou pa ka pale a mari w, paske mari w se mari pa w li ye, ok? L ap toujou mari w. Nou fè sèman devan Bondye pou nou viv pou jiske lanmò separe nou. So, li pa pral pyès kote. Menm si w fache avè l jodi a, w ap pran bak kanmenm, cheri, ok? M pa kache di w, e pa pou tout bagay w ap pran bak, paske mwen menm si mari m nan ta twonpe m, we're done, ok? But yeah, yeah, paske mwen di sa paske m gon konfyans nan li. Si l ta kraze konfyans sa mwen gen nan li a, tout bagay t ap fini, ok? Tout bagay nèt t ap fini. Li t ap kraze kè m, tout se t ap kraze kè m. M pa t ap ka chita pou m gade li a je, so, o non de Jezi, ok? Yes, yon lòt bagay pou pa fè lè w fache a mari w, like, tankou kraze bagay moun nan, kraze telefòn li. Ou kraze li jodi a, ou pral achte l demen, ok? Ou kraze l jodi a, ou pral achte l demen. M pa kache di w, lè m te fèk marye a mari mwen, like, m te ale, ok, m te al kay papa m, right? And then, lè m al kay papa m nan, kounye a, zanmi m nan te rete, like, 10 minit kot papa m nan, m al kay zanmi m nan, and then, mwen pa t gen chans pou m rele mari m nan pou m di li sa, ok. So li menm, ou konnen nou fèk marye tout bagay sa, l renmen madanm li, l ap rele madanm li, li pa ka jwenn madanm li, l ap rele madanm li, li pa ka jwenn madanm li, telefòn mwen te fèmen, l ap rele m li pa ka jwenn mwen. Lè m rive lakay la, li like, li prèske kriye paske l panse yon bagay te pase mwen, like tanske li fache li pran telefòn nan li voye telefòn nan atè. He's like, si w konnen telefòn nan t ap mouri, ou te ka gentan rele m kay papa w, dadadadadada. Like mari m nan li son nèg li care de madanm ni anpil. Lè m di w nèg sa renmen madanm ni, nèg sa renmen madanm ni, ok. Lòt jou gon moun ki sot rele m k ap fè yon vakabon avè m nan telefòn nan, mari m nan gentan rele yo, ok. Yeah, li renmen madanm ni anpil. So yeah, pa fè sa, like, pa kraze, lè nou fache, pa kraze bagay andedan kay la, ok. Lè nou kraze bagay andedan kay la, nou menm ankò ki pral achte l, ok. Lè mwen te fèk marye avè mari m nan, m te achte yon PS4 ba li. M te fache avè li, like, m pran PS4 la, m voye li sou balcony an, ok. Apre kisa? Nou, m al achte yon lòt PS4 ba li la. So yeah, pa fè bagay sa, lè w fache a mari w ap kraze bagay andedan kay la, pa fè l, ok, sa e pa egare. Kòb sa nou te ka sere l pou yon lòt bagay, so pa fè sa. Ki lòt bagay ankò m ka di pou pa fè? Ok guys, m pa vle videyo a twò long, m pa ka panse avè lòt bagay ankò. Sa se videyo a guys, mwen di nou enpe bagay pou nou pa fè lè nou marye, lè nou fèk marye, lè nou gen relasyon. Pa fè bagay sa yo ditou, ok guys? Mwen pa vle pou ti kè nou rache, pou n ap gaspiye lajan san rezon, pou nou kite dyab la antre nan mitan nou, antre nan mitan maryaj nou, paske m konnen enpe bagay ki te pase m lè m te fèk marye. Premye 1 an maryaj la, lè m di w se li menm ki pi mal, but depi w fin pase l cheri, it's basically like smooth sailing. So yeah, sa se videyo a guys, di m si nou renmen videyo a, ok? Di m si nou dakò avèk tout bagay mwen di, ok? Mwen di nou mwen renmen nou anpil, Team Kokòt mwen apresye nou anpil. E anvan m ale, pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou kite yon ti comment pou mwen nan comment section nan pou di mwen si w te renmen videyo a, si w pa t renmen videyo a, kisa ou panse, kisa ou pa t panse. Nou konnen m renmen nou anpil, nou konnen m renmen nou anpil. Lè nou kite ti comment pou mwen, mwen toujou pran tan mwen pou m ba nou ti kè a. Gen enpe tan mwen gen tan pou m kòmante avè nou. Si m gen tan m kòmante avè nou, mwen kòmante avè nou. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. And guys, m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!